Nou menm n ap fè tout sa n gen pou n fè nan pouvwa nou, pou nou retwouve liberasyon purman e senpleman Bana Daniel. Bana Daniel te anndan machin nan e li rekonèt ke zam nan te anndan machin nan. E dayè, m sot di nou toutalè a, Bana Daniel se yon sitwayen a pa antyè e l gen menm, li jwi de menm privilèj, menm jan avèk tout sitwayen. E nou estime ke gen de jounalis menm ki konn anndan radyo konn di yo gen gwo zam manch long yo anndan machin yo pou yo vini. Men pèsòn moun pa janm kesyone poukisa yo gen zam nan. E sa m vle n konprann nan kesyon Bana Daniel la, lontan, lè te gen sa k rele w ti zenglendo ou di w men ti vòlè, nèg la se te yon kouto li te gen nan men l. Lè ou menm ou gen yon 38 ou di w men w gen yon 9 milimèt, li pwopòsyonèl avèk zam ki nan men nèg la, ou ka goumen kont li. Men, anndan peyi sa a ke n ap viv kounye a, yon nèg ki gen galil nan men l, ki gen katachnikòv, yon 9 milimèt 38 pa ka fè l anyen. Kounye a, se avèk lajistis ou lapolis ki pou pèmèt ke garanti sekirite tout sitwayen anndan sosyete a. Si Bernard Daniel estime ke yon 9 milimèt, e dayè vu de responsabilite ke li genyen, li pa parèt pwopòsyonèl avèk atak ke petèt moun ka fè sou li, enben se nòmal li ka toujou posede yon zam. Li ka toujou posede yon zam. Paske gon dal moun anndan peyi a si n ap mennen ankèt ki posede gwo zam. Gon dal gwo antrepriz anndan peyi a ki posede gwo zam. Men poukisa jodi a, se yon konpòteman de pwa e de mezi, e a lokirans de mon client Bana Daniel, yo arete sou falasye pretèks ke li gen zam anndan machin nan. Pa gen pwoblèm. Si li gen yon zam anndan machin nan, poukisa n pa defere l pa devan lè tribino konpetan? Il y a aucun problème. Nou retwouve zam nan, nou estime ke zam nan ilegal, enben, defere l. Men yo kenbe l an detansyon. Jodi a, mwen di nou, li fè Banat plis ke 1 mwa 9 jou an detansyon e le pire, li pa menm gen aksè pou ke avoka l wè l. Ok, la kesyon nou mande nou menm kisa sa ye? Eske nou kab fè yon sosyete sa? M ap redi n menm bagay la, sa k te fèt pou Caroli a, l kapab fèt pou Daniel tou. Ok, Caroli gen biznis anndan peyi a, Daniel gen radyo tou. Daniel gen lekòl pwofesyonèl, l ap anseye timoun tou. E jan ke m di nou an, kounye a se avèk Leta pou garanti moun, pou pèmèt ke tip de zam sa yo pa posede l. Lè sa a, y ap kouri dèyè gang ke yo menm yo mete yo. Se yo ki mete yo. Se pa Banat ki mete yo. Kounye a, yon moun ka kont pozisyon Banat konn genyen sou radyo. Epi yo pousuiv li, yo kenbe l pou sa. E w ap jwenn menm anndan kòporasyon jounalis la, il y a des hypocrisies. E se sa k fè Banat Daniel retwouve l kote li a. Men si anndan kòporasyon an pa t gen ipokrizi, te gen sa k rele w le viv ansanm, jodi a Banat te ka pa retwouve l la, yo te ka pèmèt ke yo tande Banat deja. E nou menm n ap kriye wo e fò, e menm nou menm ki la, bagay la, lè nou menm nou pa kouri dèyè l, l ap rive sou nou demen maten. Ok, paske sa k ap rive la, se dè sitwayen ke n ye, n ap pwofese sa k rele w metye nou, e libreman, gon fason pou metye a fèt, men mentnan fòk pèsòn moun pa vin konprann yo ka vin met baboukèt nan bouch moun la. Ebyen se rezon sa k fè maten an, nou menm nou kriye wo e fò e n ap mande avèk dcpj, mentnan otomatikman nou fin fè konferans de près sa, defere Bernard Daniel pa devan ki de dwa, paske kenbe Bernard Daniel la, sa parèt konpwometan, sa parèt tankou se yon bagay ke bay ti zanmi k ap regle, paske si w arete misye, telefòn li nan men nou, nou fin skrine l, nou estime pa gen anyen ke n pèmèt ke li defann, li desann lajistis, epi pou lajistis detèmine sa k sò l, si pou l relache l relache, si kounye a se kabinè denstriksyon y ap voye dosye l, ke yo voye l, men dosye a li gon kote pou l rive, li pa sipoze rete nan dcpj toujou.